Pèp ayisyen, kòm nou deja konnen KEP a deja, m vin prezante nou, m vin prezante nou Prezidan Celestin Imajinatè k ap imajine maten, midi e swa. M pa konn se vòlè l ye, se pa vòlè l ye, l ap mache imajine. Men se youn ladan yo. Bò isit m pè nèg isit. Pa gen pwoblèm. Ou menm antanke prezidan Dayiti, paske nou pa pral gen pouvwa nan men Ayisyen non baz. Blan ka pral ban nou pouvwa. Nou tou prezidan, majistra, depite. E ki l ye man? Yes. E antanke prezidan, ki lwa ou pral vote nan chanm prezidan sa? Menm Ba pèp la yon ti esplikasyon. Pèp ayisyen zantray mwen yo frè mwen yo ki pa sòti nan menm branch trip avèk mwen. Jodi a mwen vin ede nou pou nou kapab konfime talan nou. Ou menm ki konn fè madivin, ou menm ki konn fè zonyon, jodi a m vini pou m di nou afè kache talan nou an fini. M ap vin ede tout moun ki konnen fè bon zonyon. M pa bezwen konnen ou menm ki pat konn fè l, talan w genyen an m ap ede w konfime l. E m ap fè nou konnen, byento, n ap mete katò an valè, n ap mete blak, blak la, blak la, wi, wi, blak la. M wè li, m wè l kapab fè yon gwoup krèy, tout moun ki gen krèy yo, tout moun ki konn fè l yo, m ap ede nou konfime talan nou. Se travay nou te pwomèt, se travay n ap travay. Ok, pa gen pwoblèm. N ap prezante nou depite Pitit Sòèt. Pitit sòèt parèy mwen yo, nou tande sa m pral di nou an, pa yon pawòl, li se yon diskou, li pa yon mo. Lwa m pote pou nou nan kay depite a, se Ti Jan Dantò, Èzili Dantò, Freda, Mèt Bawon, Mèt Kafou, san pitye. Apre sa dizè siperyè m nan, w ap achte yon soulye wi. Achte vès. Paske KEP a pa pran malere la non. Oh, kanpe la, kanpe la. Woy!